Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandamman de lè n pral gade. Depandamman de lè ou pral gade ti videyo sa. Videyo jodi a, se pou m montre w kòman. Se pou m montre w kòman ou kapab mete fon dekran sa w ap gade sou telefòn mwen an la. Si w ap gade, w ap wè yon wonn ki ap woule avèk non m ki se Mondestin Nèg Delan for Life. E deja m ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounya. E pataje ti videyo pou plis moun kapab wè yo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram. Se youn nan meyè fason mwen panse nou kapab nòmalman ankouraje m e ede m jwenn yon posiblite pou mwen kapab nòmalman e modifye sistèm ti videyo ke m ap pote pou nou an. Nòmalman pou fè sa, w ap just bezwen yon aplikasyon. Aplikasyon sa nòmalman ki nan Play Store. E ou prale pou telechaje li. Men pa bliye w ap jwenn link aplikasyon sa tou nan deskripsyon videyo a. Ou prale nan Play Store. Play Store. Epi w ap ekri mon nom en 3D live wallpaper. E nòmalman mwen menm m te gentan e download li. W ap klike pou enstale l. Ok. Klike sou enstale. L ap pran ti tan pou l enstale. Ok, lè w fin klike sou aplikasyon an, l ap ouvri, pandan l ouvri. Epi kote la ou wè ki make Mondestin Nèg Delan for Life la, si w ap gade la, ou t ap wè li t ap just di w, si l pa t ladan l deja, egzanp, ok, m ap montre w. La, w ap klike anlè a la, kote ti kreyon an ye a, otomatikman w klike sou li, l ap ba w espas la, l ap di w mon nom. La, epi w ap ekri non w la. Konprann, egzanp, mwen m ap mete sa, e Mondestin Nèg Delan for life. Nèg Delan. Eskize. Nèg Delan. For life. Epi pwen. Epi nòmalman lè w fin ekri non w, w ap klike sou OK. Lè w fin klike sou OK, ou prale la anlè a la nan ti kle a la pou al fè konfigirasyon. Epi nòmalman lè w rive la, anlè a la w ap wè kote yo di w défini comme fond d'écran en direct, w ap klike sou li. Epi lè w fin klike sou li, w ap klike sou sélectionner. Otomatikman ou fin klike sou sélectionner, li nòmalman deja aktive sou ekran dakèy telefòn nan. W ap wè l ap vire menm jan e menm jan premyè fwa. Ok, lè w fin klike sou sélectionner, l ap monte konsa, l ap di w écran d'accueil e oubyen écran d'accueil déverrouillage. Ou klike sou tou de, sou li. Epi nòmalman l ap monte sou ekran telefòn nan ap pase. Menm jan ou t ap gade pa m nan la. E li gen plis lòt bagay toujou, tankou pa egzanp, si w vle elimine piblisite, kòmsi pou pa gen piblisite monte sou li, e pandan l ap pase. Epi la, se tèks, ki di tèks la, se pou regle non an, sa vle di pou modifye yon bagay ladan l, non an. Si w te mete tèl non, ou gen dwa retire l, mete yon lòt. Epi anba la, se tay de, se Style de police, sa vle di stil dekriti ou te itilize a, ou kapab chanje l. La a, se pou chanje koulè, ou ka chanje koulè an gri, vè, jòn, kèlkeswa koulè ou vle a. Epi la a, se chanje la vitesse de rotation, sa vle di pou chanje e vitès de rotasyon, sa vle di si w vle l vire pi rapid, l ap vire pi rapid, si w vle l vire pi lan, l ap vire pi lan. Epi la se tay de polis, sa vle di, an tèm de sipèfisi, si w vle li pi gran pou l pran tout lajè ekran telefòn nan oubyen pi piti. Epi la se toujou tay. Ok, ou kapab anrejistre yon videyo tou avèk li. E, bon, gen plizyè lòt bagay. Nòmalman, se te tou senpleman sa ke m te vin montre w. E m panse ki vrèman enteresan, m panse ke n ap renmen anpil. Pa bliye, w ap jwenn link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nòmalman kapab download li. Pa bliye mezanmi, pataje ti videyo pou plis moun kapab wè yo. Pa neglije abòne avèk chanèl la pou plis moun. Paske se youn nan meyè fason nou kapab nòmalman ankouraje.